Boule lougawou a! Boule lougawou a! Pa boule m mesye! Mwen ka fè tout bèl fanm ayisyèn renmen nou san nou pa gen lajan. Ah! Boule kaka! Manti! Janm fanm ayisyèn yo renmen lajan! Sitou fanm Sendomeng. M pa bezwen fanm Ozetazini ankò, m prale Sendomeng. Kote bèt sa panse l prale? Chofè, si w konnen 2 fanm ki disponib nan Punta Cana, konekte m. M pa kite Etazini pou m dòmi pou kò m. Tale, ki ka sa? Ann al lakay nou. Bèl papi, ou ka vin travay samdi? Pa gen pwoblèm, men m ap vin an reta. Ou konnen gen anpil trafik le wikenn. Wi, e ki lè w ap rive? Lendi. Jouva Wensley J. Ki kite pwogram. Boule lougawou a! Boule lougawou a! Pa boule m mesye, m ka fè nou gen bann ak gwo zozo menm jan ak bourik. Anmèy! Lage lougawou a! Lage l! Ban m nimewo granmè. Si w pa manje griyo nan bwa, ou pa viv vre. Sa se manje rasin. Ou pa ka manje si w pa ede kwit. Wi wi! Mèk Bouzen ouvè ofisyèlman jodi a, n ap jwenn tout kalite bouzen. Gade meni a byen wi, tout sa w bezwen la, bakchòt, pann kabanm, ti bèf, souse zotèy, tout kalite bouzen. Nèg ki renmen pran zonyon, lave tout dèyè nou. Bagay fanm ak jwen grenn pwa nan twou kaka nou an, sa fini. Men gode a, ou ka itilize sal la. Mèsi. Epa se dechaj ou pote ban mwen? Se drug test map fè w. Se pipi nou bezwen. Eskize mwen. N ap peye bil la ansanm oswa separe? W ap ban m yon kraze aswè a? Non, m ap tounen lakay mwen. Ok, m ap separe l. Apati de jodi a, li entèdi pou fi mande gason kote w prale oswa ban mwen kòd telefòn ou.